John ranje kamera sou mwen John ranjel John. Èske w te konplis nan lanmò Jovenel Moïse? M panse sa. Sa vle di w te nan touye Jovenel? Oh Jezi. Nèg kraze m djòl li kap tye l. Kòman mph? M pa renmen jan wap pale a. Pale klè pou tout moun konprann. Wap pale klè? Eskize m, map pale l klè. Ede chantè pale. Ok. Èske w te nan touye Jovenel Moïse? Wi. John, E men l di l vre. Ok, ou menm avèk kiyès? Dimitri Vob. Si m te mwen menm ou menm, m te fèt atansyon. Dimitri Vob? Ok. Lè Dimitri te fin fè sa, kisa l te fè? Li kouri kite peyi a. Ok. E si Dimitri ta di li pa t fè sa vre, kisa w ap fè? M ap di Dimitri Vob kòm zanmi m, ou manti. Koze k gen isi? E vre, fò ta di sa devan tout moun wi. E m ap di l piblikman. Ok, lè ou menm avè Dimitri konn chita n ap pale, lè nou sonje sa nou fè, nou pa konn di konsa, nou gen kè di vre. Mwen m a Dimitri lè n ap pale, nou pa pale, nou pa vrèman rantre nan detay sa yo. Ede chantè pale. Ah bon, nou pa antre nan detay sa yo? Ou pa konn lè w pa la tou si Dimitri pa di w gen kè di san w pa konnen non. Non, msye, m pa kwè. Ti John mèt sou koupe wi. Tankou mesye, lè nou pran prezidan nou touye l, nou pa konn kijan bagay sa rele? M pa konn kijan bagay sa rele. Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou pa konnen, sa vle di ou se malfektè. Ou dakò? M panse sa. E pa m panse sa. Èske ou dakò ou se yon malfektè? Wi. Ok, aprè touye prezidan, kisa ou fè ankò? Vòlè nan lajan Petro Caribe. Mesye, lè n ap fè jan de bagay sa yo, ok, di m, kisa w ta renmen pou peyi a vin fè menm? Ou konn kisa m ta renmen? Ou mèt di m monchè, di m kisa w ta renmen. Se pou peyi a pa janm stab. Oh! John, talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan. Ah, ou pa bon moun non menn, ban m di w, se konnya m wè pou ki rezon Bicha te rele w malfrendeng nan fim I love you Anne nan. Oh! Ede chantè pale. Epa w ap vin sezi. Bon, si m te konnen se sa w t ap devni, m pa t ap pèdi tan m ay rayi Ti Joe pou ou non nan fim I love you Anne nan. Gade. Ti John mèt sou koupe wi. Sa vle di e dan ou griyen?